Se pi gwo bagay yo repwoche w pandan gouvènman an. Sou sa ki gen rapò avèk konstriksyon stad yo. Èske efektivman vre, ou te gen chaj sa a sou do w, responsablite sa a? M pa menm ret sou sa ankò paske konvèsasyon sa a kòmanse raz. E si nou ta deside fè yon operasyon san anestezi pou Olivier Martelly? Se pa nan bi pou operasyon an kapab fè l mal, men se jis pou l pa tonbe dòmi pandan operasyon an fèt paske li p ap pran anpil tan. Se anviwon 10 minit sèlman, nou pa ta vle l tonbe nan somèy. Ok, pou nou kòmanse, sa a se yon stad. Nan kad odit kolektif la, men kisa nou jwenn nan mont òganize. Sa se yon petwostad, kote gen 13 milyon dola ameriken ki depanse. Men se milèt ki mare ladan l. Gen kèk timoun k ap eseye pran plezi, y ap eseye jwe foutbòl, men men kisa yo jwenn. Men, 13 milyon dola ameriken pase la, men se jaden. Jaden yo fè. Pwa kongo, se kann yo plante. Men kèk timoun k ap eseye distrè yo. E si n a prale pi devan, sa a se deklarasyon Olivier Martelly. Depatman an te nou gen yon teren ki inogire, nou gen youn ap inogire semèn pwochèn. E nou gen 5 lòt ki an konstriksyon. Nou gen 3 lòt ke nou pral kòmanse konstwi nan fen mwa a. So an total nou konnen gen 10 stad, 10 teren ki an konstriksyon. M pa ka fè plis sa pou m di ke nou pral bay de lòt teren lòt kote kounye a. Men m ka di ke m ap pote sipò mwen ankò a federasyon an. E li pa enposib ke Olivier Martelly parèt la yon jou, li di l ap fè yon teren baskèt, l ap fè 2 teren baskèt, oubyen l ap fè yon teren foutbòl la pou amenaje, pou fè timoun, pou fè moun yo fè foutbòl. E lè w ap prale kèk ane pli ta, sa a se la loi du karma. Tout moun ap joure poukisa m pa fè l Sendomeng, poukisa m te fè l Sendomeng, m pa t fè l Ayiti. Epi se menm Ayiti a k ap kraze l ankò. Epi alafen nou vle m santi m mal ke m pa t fè l Ayiti. It's crazy man, ou konprann? Pwochen fim nan m pral fè l an Afrik, m ap fè l yon lòt kote ki petèt a sipòte li plis, ki a ankadre li plis. Bon, jiskavan n ale pi lwen, pou nou pa pran plezi nan malè moun, n ap di moun ki pirate l yo, kama ap tann nou tou. Sa vle di lanati p ap dòmi. Michel Olivier Martelly se yon jèn gason ki fèt 3 fevriye 1988. Li se yon jèn ayisyen-ameriken ki konnen sou non sa sou entènèt la, yo rele l Bigo. Ki fèt nan peyi Etazini, kidonk li se ayisyen bò kote manman l ak papa l, si toutfwa yo menm tou yo se ayisyen. Papa l, ki se te 56yèm prezidan peyi Dayiti, ki te plase o pouvwa dirèkteman pa Dye, se la nou kapab jwenn ekspresyon sa ki rele, La voix du peuple, c'est la voix de Dieu. Keseswa se Bondye k pale, keseswa se pèp ki pale, se toujou menm rezilta. Pou ke nou kapab tounen nan istwa Olivier Martelly, Sorti de l'ombre à la lumière se tankou lanp Aladen an, se pou fanmiy sa ke li pi byen fonksyone sèlman. Olivier Martelly te genyen sou tèt li 23 lane nan moman papa l te rive prezidan peyi Dayiti a. Ebyen, avan espas sa, se sòf Olivier Martelly t ap fè sekrè ansanm avèk fòtin sa ke l te genyen an, oubyen tou li ka potko te gen yon goud sou kanè bank li. Woulib li te vin jwenn sou non papa l te vin ba l yon popilarite demezire ki ta pral sèvi l, se tankou se yon mastè an syans de jesyon kote l ta pral fè gwo lizyon avèk pil kòb kote l ta pral gen pou l jere kesyon de stad. Pwovèb kreyòl la di pitit tig se tig, men fwa sa a gen lè tig sa resi fè yon ti mouton. Paske, jan nou konnen papa Olivier Martelly li vrèman kare lè l ap bay repons, men lè yo poze Olivier Martelly kesyon sou dosye stad sa yo, li toujou vle kamoufle. Men, kòm nou konnen kamera p ap trayi nou, ou pral tande kèk deklarasyon ke l te fè. Nan ane 2012, Olivier Martelly te fè deklarasyon sa a pandan l t ap pase nan vil Okap, li te genyen kèk jounalis ki t ap poze l kesyon. Yo poze l kesyon sa konsa, poukisa lè w ap inogire stad ou yo, ou toujou fè yo ansanm avèk foutbòl, poukisa w pa chwazi baskètbòl tou? E li te reponn yo ansanm avèk yon asirans, li te fè yo konnen ke pwochèn inogirasyon ki ap gen pou l fèt, se ansanm avèk baskètbòl ke y ap gen pou yo fè l. N ap envite w koute ansanm avèk zòrèy ou ti ekstrè sa a nan deklarasyon sa a ke Olivier Martelly te fè nan ane 2012. Olivier Martelly, poutèt kisa ke nan enfrastrikti espòtif ou fè yo, ou pa janm fè inogirasyon avèk match baskètbòl, ò toujou gen teren baskètbòl ladan yo? E se yon bèl kesyon, yo poze m sa lòt jou a, men n ap travay sou sa. 3 premye inogirasyon yo, nou fè l avèk foutbòl, jan w di la. Men Jeremi an, n ap fè l avèk, Jeremi an k ap fèt le 25 out, n ap fè l avèk baskètbòl tou. Ou kapab remake li pa te janm dechaje l de responsablite sa, men okontrè, li te di l ap gen pou l fè sa nan pwochèn inogirasyon yo. Pi devan, kote l te nan yon entèvyou avèk kèk jounalis, li ta pral fè deklarasyon sa a. Se pa te sou non yon antite ke l te fè deklarasyon sa a, men l te mete nou, e nan nou an nou kapab tou enkli l ladan l. Li pa te janm fè yon mwayen pou l te kapab detache l de responsablite sa a. Ou pral tande entèvansyon Olivier Martelly ki te fèt nan janvye lane 2015. E m ap asiste federasyon, m ap travay ak federasyon an nan tout sa m kapab. Konnen nou kòmanse travay nan diferan depatman nan peyi a. Nou gen yon teren ki inogire, nou gen youn k ap inogire semèn pwochèn. E nou gen 5 lòt ki an konstriksyon. Nou gen 3 lòt ke nou pral kòmanse konstwi nan fen mwa a. Swa tou la nou konnen gen minimòm 10 estad, 10 teren ki an konstriksyon. M pa ka fè tout sa pou m di ke nou pral bay de lòt teren yon lòt kote pou li ye. Men m ka di ke m ap pote sipò mwen ankò a federasyon an. E li pa enposib ke Olivier Martelly parèt la yon jou, li di l ap fè yon teren baskèt, l ap fè 2 teren baskèt oubyen l ap fè yon teren foutbòl la pou amenaje, pou fè timoun, pou fè moun yo ka jwe baskèt. Olivier inogire Gresye deja. N ap fè Verèt la jodi a e gen lòt k ap fèt. Jan ke nou te di l nan kòmansman videyo a, nou pa t ap vle foure papa l pou plis kouraj ke l genyen lè l ap bay repons, men n ap envite w tande ti ekstrè sa a pandan jounalis Yvenet ap poze prezidan an kesyon nan moman sa ke li te toujou an fonksyon, li te nan pòs prezidansyèl li. Jounalis Yvener te mande l se kijan yo pral fè, eksplike yo kijan yo pral fè remèt kòb sa, si pandan ke yo ap boule kòb sa, se tankou mariwana ki nan bouch Jamayiken. Enbyen se kijan yo pral fè pou ke yo kapab remèt kantite kòb sa, lè nou konnen se yon dèt ki pral rete pou pitit nou? Tande repons Prezidan Joseph Michel Martelly te bay jounalis la. Men, jan gouvènman ap pale, se kòmsi Petwo Karibe se yon kado. Se kòmsi gen yon min nan men nou, apati de min sa, n ap fè pwojè san n pa raple popilasyon an tout tan ke se yon dèt li ye, ke n gen pou n peye. E nou pa santi tou okenn, alò nou pa tande tou, kijan gouvènman, ki mekanis mete an plas pou l peye kòb sa tou, pou pitit pa m, pitit pa w. Kijan yo, paske se yo menm ki pral gen pou peye dèt sa, paske nou pa santi sa. Monchè, nan dènye reyinyon ke n fè avèk prezidan Venezuela, nou tire dè konklizyon ki trè enteresan. Ou wè, olye, n ap kòmanse peye wi, men olye ke nou aktyèlman peye avèk lajan, kòb pou n ta voye Venezuela, nou pral fè dè pwojè agrikòl. Donk, kòb sa, li kreye anplwa, li kreye pwodiksyon, epi pwodiksyon an, ou bay Venezuela li. Avan menm nou tounen nan dosye Olivier a, tout pwojè sa yo ou kapab konsidere yo se tankou anpil bèl engredyen kwizin ki genyen sou tab, san yon chèf kwizin ki konnen sa l ap fè a an tèm klè e pou ke l kapab gen tèt li dwat e byen plase, ebyen li p ap gen anyen ki ap byen pase. Se menm jan ansanm avèk lajan Petwo Karibe ki fimen tankou se bòz nan bouch Jamayiken. N ap raple w, nan pwojè sa, li te gen anpil lanpadè ki te simaye nan peyi sa. Si w pa t konnen, chak grenn lanpadè sa yo te vann pri 7 nan pri nòmal. Pou nou pa soti nan aktyalite a, kòm videyo sa li pa te fèt pou pale de vakans, sa fè lontan tout peyi a an vakans. Men pa Jovenel la, li gen 7 mwa depi yo ba l yon vakans definitif. Kolon yo chanje non, esklav yo vin pi dosil, prèt vin ranplase mizè, baryonèt vin ranplase ensekirite, Sa bay yon ilizyon ke esklav a talan modèn yo panse ke yo fin afranchi. Tandiske, klas sa ki rele afranchi a gen anpil tan depi l pa egziste nan peyi a ankò. Nou felisite tout ti esklav modèn ki aksepte pèn yo ak jwa e kouraj, konsyamman ou enkonsyamman. Se te nan koloni Sendomeng ki te gen 3 klas moun ki t ap viv ladan l. Men la ann Ayiti, se sèlman 2 klas ki rete. Se swa ou kolon oubyen ou esklav. Esklav dè chan, esklav domestik, esklav a talan, w ap toujou rete esklav. E kolon, y ap sèlman chanje non. Li kapab genyen lè gran kolon e lè peti kolon, men p ap janm gen afranchi ankò. Pran pèn ou ansanm avèk kouraj. Operasyon an tèmine. Ou kapab leve, nou p ap pase alkòl. Se tou senpleman pou sikatris sa kapab ede w sonje ke w se yon pyon nan yon echekye ki genyen pou bi ekstenksyon yon ras vanyan. Epi, tchaw!